ravin Bwa Chandèl, anba je otorite yo, lavi pa lwen mouri. Moun ak bèt pa rive antann yo pou konnen kiyès k ap bwè ti gout dlo anvan lòt. Dèfwa se nan pari ke ou ye avèk bèt. Se arebò menm sous sa a divès zannimo fè bezwen yo. Se la nou bwè dlo, e w ap wè se la bèt la li pipi, se la li twalèt, e sa ekstrèmeman difisil pou nou menm imen, pou nou se konsa ke n ap viv. Toupre sous Bwa Chandèl la, mòn yo dekale san pyebwa, mete sou lapli ki pa tonbe, se prensipal rezon, daprè sitwayen sa a, ki lakoz sous la ap sèch tanzantan. Lapli pa tonbe, tout bwa koupe, gade tèt sous la pou wè. Abitan yo konn pase prèske tout yon jounen pou jwenn ti likid sa a ki vin pi ra pase lò nan lokalite a. Sa ka rive m vin nan dlo a maten, n ale apremidi. Nan lane 1994, yon òganizasyon non gouvènmantal te kapte dlo a pou soulaje abitan yo. Nan epòk sa a, dlo a pa t sèlman la pou bwè, men tou l te gen lòt itilite. Bannann, diri, tout sa w te vle fè w te ka fè l. A non, tout fon an te zaboka nèt. 4 lane aprè, swa an 1998, ouragan Jòj te fè gwo dega Bwa Chandèl epi pote ale tiyo ki te fè distribisyon dlo a. Se depi lè sa tou, abitan yo ap bwè dlo menm kote ak bèt. Men kote basen pou bèt yo te bwè, men kote de basen, mon basen, mon basen. Men toule kat branch tiyo a la. Menm si 10, 15 bèf te vini, y ap jwenn dlo a la pou tout bèt bwè dlo alèz. Pase bèt yo pa t jwenn kote pou yo te bwè menm kote a moun. 20 lane pita, konstriksyon an toujou nan ravin nan, men Leta sanble pa gen okenn volonte pou amelyore kondisyon lavi abitan yo. Timoun, granmoun, fanm ansent, ou konprann, tout se la yo sèvi, se la yo vin pran dlo. Ti dlo pafwa ou vin pran dlo a tou, menm bwè ou pa ka bwè l parapò ke li sal. On rekaptaj pase tiyo ladan epi tout bagay ap ok. Kolera k ap touye moun sou zile a, se konsekans dlo ki pa trete, mete sou lòt move kondisyon abitan yo ap viv. Nan sans sa, sitwayen yo di li lè li tan pou yo mete yon lòt kalte dlo nan vant yo. Epi si Leta deside vin ranje dlo Bwa Chandèl la, yo pa gen mwayen se vre, men yo pare pou bay fòs yo. Nou pa gen ase de lajan, men nou ka bay fòs kouray nou, nou menm nan kominote Bwa Chandèl. Charlemagne Deshommes, Lagonav, La Nouvelle.